I like it when you lose. Guys, so how y'all doing today? M vini ansanm avèk yon ti videyo pou nou. Ok, so nou tout nou konnen 14 fevriye a rive, so this video is to get ready, baby. For them, y'all know. So, this is exactly pou kapab gen yon bouboun ki vrèman santi bon, dous and everything. So get ready for them dentist appointment. Yeah, child. So, nou genyen cranberry juice. Cranberry juice. Alright? Nou genyen apple cider vinegar, nou genyen honey, and then nou genyen pineapple, nou gen yon po sitwon. So, m gen pineapple la m pral juice li, alright? Paske m pat gen ji, e m pa vle achte ji ki nan can pou sik. Alright? So, m pral moutre nou egzakteman kijan nou kapab prepare ti ji sa, alright? Pou nou jis bwè, jis avan appointment nou an. E nou kab fè l tou pandan chak jou, pandan semèn tou. Konsa. Lè I like the way you use it. L antre nan bagay sa pou l pa vle sòti, pou l dekole l mete atè. Let's do this. Alright ladies, so an nou prepare ji nou an, ok? So n ap itilize cranberry juice, jan m di nou an. Alright, so sa se original cranberry juice la, ok? Alright, so throw that in there. Alright. Sa se pure ji pineapple. Alright. Pineapple fè anpil bon bagay pou pati nou, ok? So, apple vinegar. Make sure ke nou itilize sa ki se with the mother, paske se li ki pi natirèl la, li ki pi bon. Alright. So, n ap itilize yon tablespoon. Sa li menm li fè pou afè ou, li ede w kite kenbe pH level nan vrèman high. And then li fight kont bakteri ansanm avèk sa yo rele enfeksyon. Alright, and then honey, pou ba li yon ti gou dous, pa bezwen anpil. Alright, and then, nou ajoute yon bò sitwon. Ajoute yon bò sitwon ladan. Mete glas si w vle. And then, bon appointment. So, n a tounen anba videyo sa apre nou fin fè sa nou gen pou fè a, jan nou wè bagay la te pase, epi n a vin di m kòman sa te ye, ok? Yeah, child. Enjoy! Stroke is getting deep and faster.